Bonjou, bonswa, se te zanmi paw Nephtalie. Jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou. Nou kwè tit videyo a anba videyo a? Yes, timoun pou m byen di nou la, depi yè m ap bay Peter dan di. So, pou m te ka prank li, paske m bezwen prank li, m pa ka prank li. M oblije ap ba l dan di pou m ka prank li. So, lè l di m fè yon bagay pou li le maten pou l manje, m di non, m pa kapab. Ok, m pa kapab, m pati ban nou, m pa kapab. Ok, men prank m pot pou li jodi a, m di wè, nou pa ka ansanm jodi a, paran m pa vle pou nou ansanm. Si nou renmen ti prank sa, pa bliye voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. E m espere se ti prank sa ki fè w abòne ak chanèl la. Ok guys, ann swiv ansanm. M pral set up kamera a, epi, ok look! Li kouche, li fin fè yon bagay, li fin manje, apre sa, l al kouche, l al kouche pou l dòmi. So, nou konnen, kilè li la? Li fè 10 è. So, manje m prèske kwit. M pral prank li. Ann swiv pou nou wè kòman prank la pral pase. Te nan bathroom nan, m pa t vle pou l te tande paske bathroom nan prèske kole avèk chanm nan. So, kounye a, mwen vini nan salon an. M pa rantre nan chanm nan. Mwen vini nan salon an, m pral set up kamera a yon kote la, li p ap ka wè l. So, m pral set up kamera, epi, kote m ap mete l la, m pa kwè l ap ka wè l. Li p ap ka wè l. So, m ap mete li la. Se kamera sa ki la. Talè, guys. M ap set up li la. Paske, si m ap byen pase, di m ap byen pase. Paske chak jou, l ap eseye m pran m nan prank. Mwen menm m p ap kite l pran m. M p ap kite l pran m. Yep. M pa konnen si m ap set up li byen. Ok, talè, talè, talè. Ok, guys. Mwen fin set up li. Kounye a, m pral chita pou m wè si m ka rele l. Ann swiv sa. M pa ka wè kòman pou m rele l. M pa ka wè kòman pou m rele l. Se wè m pa ka wè kòman pou m rele l wi. M pa ka wè kòman pou m rele l. So, talè, talè, kamera kwochi. M pa ka wè kòman pou m rele l, sa fè m poko ka rele l. Konnen nou pa byen? Peter! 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 Wi. Alo. Kòman la? Kisa? Ay, machin nan, m ap kite m kapote tounen. Ou gen tè? Yeah. Bagay m gen pou m di w la, wi. Ok, la. M pa konn kòman w pral pran sa, mwen, m ap jis di w li. Yè swa mwen bay tèt mwen pwoblèm, yè swa kraze kò. M pa okipe w. M kouche, kouche m pa okipe w. Kouche, kouche m pa okipe w, dèyè zen m wè. Dèyè zen m wè, m pa dèyè zen m. M swa vin nan. Kòman dèyè zen m ye a? Dèyè zen m ye. E manje, petèt m pa manje manje a. Petèt m pa manje manje a, mwen, ou kòmanse ap pale. Pale, pale, cheri, pale. Ebyen sa kòman ap pouse m pale konsa? Ebyen bon bagay ou gen pou di m. Men pa pou le moman m ap pale avè w la ou pran. on bagay ou tou pwofite a fè. Ou fè sa a fè. Ok, pale, pale. M fini, pale. M pale, m fini. M pa jis di konsa ke jan m ap viv la, m santi m pa ka viv nan relasyon sa ankò, m pa deside rete. Ebyen, sa mwen fache cheri, m pa okipe w. M konnen ou fache, ou di tout bagay nèg ou di. Pou tout bon m di l wi. M pa deside rete vre. M konnen ou fache kiyès ou ye cheri, ou fache ou pale, ou pale vye pawòl. M pale vye pawòl depi m fache? Yeah. Non, m serye pou tout bon m di w m pa deside rete. Ou pa wè yè lè papa m te rele m nan? M te al di papa m sa. So papa m di konsa depi m pa ka rete pou m ba w vag. Ah, w pa m di bagay sa. Ah, w pa m di bagay sa. Ou ale, w ap ale pou al pitit la? Pou m al avè pitit la, pou m al mare pye m avè l? Non, m ap kite l nan men w, epi m ap chache wout mwen. Kòman w ap fè travay? M pa konnen si se travay w ap kite l, w ap kite l travay, men m di konsa ke. Kòman w ap fè al travay? M pa ka rete. M ka travay avèk timoun? Manman m di l pa renmen w. Bon, w pa gen pwoblèm avè l. Ou menm ki konn avè l. Manman m di m konsa ke li pa renmen w. Li pa Ou menm, ou menm. Ou menm. M serye, manman m di konsa li pa renmen w pou m pa ka rete avè w ankò. Dayè m bezwen lòt moun pou m fè vi m, m pap ka rete avè w. Ah. Mwen pa gen anyen avè l cheri. Mwen pa gen anyen avè l. Yè swa w fè zen w ap bay mwen yon kout chay. Ki sa mwen te gen avè l? Ou gen pwoblèm avè l? Enben oke Peter. M vrèman serye. Ou pa wè w ap di m fè manje pou ou, m pa fè manje pou ou. E paske m pa deside rete avè w. Ok, tande byen. Ok. Sa m ap tande byen an? Tande. W al fè manje pou mwen, pa vre? Non. Yè m fè ti pen a ze a yè, m pa t ba w ladan, m pa t manje? M te manje l pou sanwont mwen m te manje l. Ok, maten ankò m fè m pa kite pou m pa kite m pa ba w pa manje l? Ok, pou sanwont mwen, pou pa t sispèk m ta pral kite w pou pa chagren. M jis di konsa m fè tankou m ap manje l, lage m. M serye, papa m di l pa renmen fanm. Lan adan toujou mòde byen, sa m di w. Ok, papa m di konsa li pa renmen fòm tèt ou. Papa w gentan gen fwaye pa l, sa m di w. Gentan gen fwaye pa l. Mwen menm avè w la, nou gen ti pwoblèm nou, n ap jere pwoblèm nou a nou de. Ok, papa m di m konsa ke li pa renmen fòm tèt ou. Ah, m ta di pa di bagay sa cheri. Li pa di l, ou menm k ap di a fò. Ok, antouka, m te gentan fè afè m, m prale, y ap vin chèche m talè. Ah, kòman w ap fè ale avè w la? Kòman w ap fè ale avè m nan? Ap tou vin lapolis? Polis pou kisa? Pou l al avè w? Kòman pou l ap vin lapolis pou l al avè m nan? Oh, bon di la l ap vin chèche w. Peter, bon m di w yon bagay. Ou santi n ap viv byen? Ah cheri, bon, ou te ti fache yè swa ki fè w bagay konsa? Ok, m jis di w konsa ke m pa prete ankò, m pa prete avè w, m pa renmen w ankò. Pa konn lè yon moun pa renmen w? Chita pale avè w, chita. Kòman pou m chita? Pa fè m bagay konsa. B. B kisa? Tande m pale, tande m pale avè w. Tande. Pou jan nou te planifye. Ou pa vle nan pale deja, ou vle pale sa yo. Ki pawòl nou te pale? Kon n ap planifye vi nou, kòman nou pral viv ansanm, bagay sa yo, sa Ok, manti m t ap bay, m pa t renmen w vre. Ah, manti w t ap bay te renmen vre. No. Ah, se konsa nou fè kounya nou menm fanm Amerika. Nou chwazi pran yon gason, but nou, kòman m kapab di sa ankò an kreyòl? Nou pran gason, nou mache sou gason a pye nou, nou pilon. Kiyès ki mache sou w la? Ah, men se sa w fè nan relasyon la. Ok, Peter, m jis di w konsa, m pa ka viv nan relasyon, m di w m pa prete, jis lese m vag. Babe, men m pale avè w, cheri. Kanpe la, kanpe la, m pale avè w. Kanpe la, m pale avè w, cheri. Oh. Bon, w tounen avè w pa vre? Yè swa pa vre? Ok, cheri. Sorry, babe, paske m te fache avè w yè swa. Bagay, ou konprann? Tout jounen se on padon, on padon, on sorry, on sorry, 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 sa ki la fini, se on vèb. Pa sorry, m di w pa, m di w pa. Se sorry, se sorry, m di w pa. Poukisa m bese zòrèy mwen an? M pa Si gen moun deyò, moun pa tande sa k ap di a. Non, m p ap tande okenn koze nan zòrèy m. Dayè m ap pale pi fò pou vwazinaj ka tande. Ou deside ale, babe? Yep. Ou vle ale? M pa vle ret avè w ankò. Kilè w vle ale la? Jodi a. Y ap vin chache m jodi a. Men kilè y ap vin chache w? Poukisa m oblije ba w lè sa a? Non, fò w di nou kilè y ap vin chache w. M ka gentan ale anvan. Ki bò w prale a? Oh. W ap rete la avè Kela, m p ap rete isi a ankò. Non, m ap mennen Kela kote w prale a tou. Eskize m, m pase. W ap mennen, m ap pale avè w, kanpe la, kanpe la. Kòman pou m kanpe la? Pa fè m sa. Kanpe la, m pale avè w. W ap pale de relasyon, jan nou te ye ansanm, jan nou te sesi, jan nou te sela. Sa e koze pa w. M jis di w m pa prete, m pa prete, kite m ale. Cheri, yon ti lanmou pa ka fè nou viv nan kraze yon relasyon granm maten sa. Tout moun konn rankont. Pa gen relasyon ki pafè, mezanmi. Tout moun nèt. Si w wè moun nan ap di w, si w wè moun nan ap mache pa nan rankont avè w, moun nan fè zèl ap ba w cheri. Chita la kote ou prale, yon ti chita. Chita la, m pale avè w. Eskize m, Peter, pou m ale, pou m ale, eskize. Tchè, ou deside ale vre? Wi. Deside ale? Yeah, e, si w ap tann, tann. Piga, piga, e pou prank mwen non, be. Prank? Piga, e pou prank mwen non. Prank m ap prank ou lè fini, yè m pa t fè manje ba ou. Non, ou pa t fè manje, ou te fache avè m yè, be. Hey, E pa fache avè m yè? Ah. Eskize m, eskize m. Poko ale menm, poko fin pale. Kòman pou m poko ale a, w ap pale m de relasyon, te byen kòmanse, te mal fini. Manman m pa vle pou m avè w, papa m pa vle pou m avè w, tout fanmi m yo di yo pa renmen fòm tèt ou. Ok, yo pa renmen fòm tèt ou, dayè, yo pa t ka di m anyen lè m te gwo vant la, dayè, ok, pitit la fin fèt, yo di pou m ba w vag kounye a. De chita m pale avè w tande cheri. Eskize m, eskize m. Manman w gentan marye deja, papa w marye. M konnen manman m marye, papa m marye. Eskize m, Peter! Dlo m pase pa fè m fache! Ou vle fache? Wi. Pa byen fache cheri, m ap kite kay la pou m ale. Pa byen fache. Tann papye divòs la. Kanpe la m pale avè w. Kòm, gade yon koze. Eskize m al fè afè. Kanpe la m pale avè w. M pale avè w, kanpe la m pale avè w. Lè w ale kounya, ou panse gen yon fi ki pral jere pitit sa pou ou? L ap jere l byen. Kisa l pral jere pitit sa byen pou ou la? Eskize m, eskize m. Bon, fi, pa gen pwoblèm. Ale. Ban m pase pite m. Ale, ale, ale kote w prale. Mwen m ale tou, mwen. Si w vle tann papye divòs la. M pa prèt avè w ankò. Degaje w. Mwen papye divòs ou, degaje w. Ou mèt tann papye divòs ou. Degaje w, mwen papye divòs. Si w pa vle siyen papye divòs la, mwen menm m ap, si w pa vle siyen papye divòs la, mwen menm m ap siyen l pou kont kò m. Eskize m. Ou pa fè m bagay konsa, w ap vin anbrase m. Ranje kò w sou mwen, Peter. Bon, ok. Bay machin nan ale. Tann papye divòs la. Bay machin nan ale. Si w pa vle siyen l, mwen menm m ap siyen l pou kont kò m. Degaje w cheri, m ale. Bòn jounen. Kote w pral la? Bon, bay machin nan ale. Bon, y ap vin chèche m epi kòman m ap fè pou. Ee, mwen pral sa pou m ale, depi se ta pral adrès la ye a. Pou moun nan pou l pa ka pran pitit la tou, nan moun se yon egare li ye. Kòman yon egare li ye? Pou l pran ni manman ni pitit. Pou pran de moun yo ansanm, aprè l ap kite pitit la, l ap pran manman. Enben ok, wa di m konsa èske w ap siyen papye divòs la? Pou m di sa w siyen papye divòs? Wi. Yo konn fòse moun siyen? Enben wa siyen. Mwen m pa konn ekri pou m siyen. M ap fè yon ti kwa. M ale. Si w vle. Woy timoun. Peter I love. Kòman m ta di l la? Kite l ale, paske lè l nan kont avè m, li renmen di, oh, m prale, m prale. M p ap kite l ale. M p ap kite l ale, non. Ale, ban m debouye ba yo, paske m te fouye kamera anndan yon flè. Mezanmi. Ok. Peter, w ale? Peter! Timoun, Peter gentan antre nan machin wi. On prank. Kote w pral la? Pa pati. Vini. Di Team Neftali. Ale non, Team Neftali. Vini, vin di Team Neftali. Ou te di konsa, oh, m pa ka prank ou. W ap mache prank moun, w ap planifye prank pou prank mwen. Kounye a se mwen k prank ou. N ale, Team Neftali. Ou konnen m pa ta kite w vre, cheri a. Ale, Team Neftali. Ay, kòman nou ye, kòman nou ye, Team Neftali? E sa w fè kounye a, men? Ou met papye a. Lèt la yo te voye a, ou mete l ladan l? M pa konnen si l anndan l non. Li pa anndan l. Hey guys, si nou te enjoy ti prank la, pa bliye voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abone ak chanèl la. Epi, n ap rewè nan yon lòt videyo.